M pa gen pwoblèm malere non, paske si m te gran nèg m pa t ap fè anpil tan. Poukisa? Menm yon sachè dlo m ap bwè m met chalimo ladan l wi. M konn gen 500 goud nan men m, m chanje l an 100 adoken, m met 50 nan chak pòch mwen, m ap mache la pòch mwen ap fè bri, M konn antre nan yon lakou lekòl la, tout timoun kouri sòti, yo panse rekreyasyon yo bay wi. Lakay mwen pa gen seramik, m rale bwat jewometri, m pran kreyon, m pran règ, m fè yon pakèt ti kare atè a, m konn ap dòmi epi sourit ap jwe mòpyon. Lè m wè lakay moun gen frijidè, lakay mwen pa genyen, kisa m fè? M achte nenpòt 30 dola glas m mare nan plafon an, w ap mache nan kay la epi dlo glase ap tonbe sou ou. Pou moun sou katye a pa konprann mwen, m konn met vès sou mwen, soulye nan pye m al nan mache. Lè m ap tounen m lou wi tèlman m gen pwovizyon sou mwen. Sa misye gen la maten an? M konn met nenpòt 3 gode diri nan pòch pantalon m. Tout bò kòt mwen se pwawo. M met 8 grenn magi nan chosèt mwen epi m met on kawòt anba bra m. M konn tèlman panse m gran nèg, yo konn voye m on kach pou mwen epi se labank m al dè kòb la wi. M konn gen 50 goud nan men m, m kanpe nenpòt 5 machann papadap wi, 10 goud, 10 goud, 10 goud, 10 goud, 10 goud wi. Si w wè m pral pati la m met on ti pafen, pwoblèm wi. M ap mache nan lari a, m bay tout moun akolad wi, m pa bezwen rekonèt ou non. M konn wè yon poto la, m anbrase poto a wi. Lè m resi rive kote m prale a, sant lan pa sou mwen ankò non. Bon isit m pè nèg. M konn tèlman santi m gran nèg, m konn desann yon kamyonèt, m peye chofè a, m di l gade lamonè epi m al fè wout mwen. Lè m voye je m wè chofè a ap desann a yon baton nan men l pou l di m kòb mwen pa kont a, m leve kouri. Ou pran la.